Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. E nou sou yon chanèl ki rele Kale Mete Plis Enfo. Kale Mete Plis Enfo se yon chanèl ki ap travay pou l fè w viv aktyalite entènasyonal yo e nasyonal yo. E konsa tou, li gen resèt, kote ke li kapab montre w fè resèt pou sante ou, pou andirans, eksetera. Men jodi a, nou vin ak yon ribrik pou ou ki se andirans pou gason, andirans pou fi. Kisa ki andirans pou gason e kisa ki andirans pou fi? A kisa li fèt e kòman ou pral fè l e kòman ke pou itilize li e a chak fwa ou itilize li kòman ke pou fè jwenn yon bon rezilta ke ou bezwen. Premyeman, nou pral sèvi avèk yon bagay yo rele jenjanm, ke tout moun konnen jenjanm, li bon anpil lè w fè te avèk li, kòman ke li bon lè l desann nan gòj ou li pike, lè l rive nan vant ou ki efè ke l fè nan vant ou. Nou pral sèvi yon bagay ankò ki rele sitwon. Sitwon, nou konnen sitwon se vitamin C li ye, nou konn poukisa sitwon bon, e nou konnen ki efè sitwon bon lè yon moun gripe e kisa l fè. E nou pral sèvi yon bagay tou ki rele siwo myèl. Siwo myèl la li gen tout kalite vitamin ou konnen lòm bezwen, siwo myèl la genyen l ladan l. Nou pral sèvi yon bagay yo rele pwav. Kisa pwav bon? Pwav la bon pou estoma w, li chofe sistèm ou. Nou pral sèvi yon bagay ki rele zonyon wouj. Poukisa se avèk zonyon wouj ke nou menm nou itilize pou n fè resèt la? Zonyon wouj la gen yon pakèt vitamin ladan li, gen yon pakèt bagay ladan li ke nou menm lòm ke nou pa t konnen. Jodi a, Kale Mete Plis vini avèk yon ribrik andirans pou fi, andirans pou gason. Avan menm mwen kòmanse resèt la, m ap mande yo pou abòne avèk chanèl la, a chak fwa ke nou lage yon resèt pou ka gentan jwenn li anvan tout lòt moun yo. Epi pa bliye, pandan w ap gade l la, sonje pataje l avèk yon zanmi, yon sè, yon kouzin ki nan yon sitiyasyon menm jan avè w, kote ke ou menm ou pral jwenn rezilta. Gade avèk mwen, avèk anpil atansyon pou w kapab fè li. Ou menm ki gen mari w, pafwa mari w gen dwa ap tonbe leve, pafwa mari w gen dwa pa ka ba w bagay la byen, ou menm ki gen madanm ou tou, pafwa madanm ou gen dwa pa sou ou, lè l sou ou, epi ou pa santi kòmsi ke ou alèz, epi ou ka kòmanse avèk li, epi lè li rive nan wout, li vini avan ou, swa tande atò, li di w cheri, li p ap ka fè ankò. Lè sa ou menm ou vin gen pwoblèm. Men sa fini avèk Kale Mete Plis Enfo, avèk resèt sa ki rele andirans pou fi, andirans pou gason. Kòman ou fè l? Premyeman, fò gen yon blenndè, fò gen zonyon, fò gen sitwon, fò gen siwo myèl, fò gen yon bagay yo rele pwav. Se avèk jan de bagay sa yo ke ou pral fè resèt la. Ou pral blende yo, byen blende, epi apre sa w ap pase l nan yon paswa. Lè w fin pase l nan paswa kounye la, w ap koule li, w ap mete l nan yon resipyan, epi apre sa, w ap bwè li. Apre 15 minit, ou ka al nan relasyon avèk madanm ou oubyen mennaj ou, epi w ap jwenn satisfaksyon. Ou mèt kwè m sa m di w la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka jwenn plis videyo, pou ka tande plis enfòmasyon sou sante w, plis nouvèl. Nou pral kòmanse la kounye la, nou wè m ap kale e mwen ap koupe zonyon an. Gade avèk mwen. Gade avèk mwen. M ap koupe zonyon an la. Epi m prale blende li. Gade avèk mwen. Ou ka gade avèk mwen la kounye la, m mete zonyon an nan blendè a. Sa se yon tas ke m pran, se li menm ke lè m fin blende tout ansanm, m prale mete l nan tas la. Kounye la m pral bwè li. Epi apre 15 minit pou m al dèyè rezilta pa m nan mwen menm ke m t ap chache a, ke m pa t kapab jwenn li. Ok. M pa fè anpil, nou wè m fè zonyon an fè 4 moso, mwen blende 4, 2 ladan. Gade avèk mwen avèk anpil atansyon. Li trè fasil, li trè senp pou fè l. Pa bliye pa bay timoun ki pa gen 18 an bwè ladan. Pa bliye, la m ap mete jenjanm nan. Nou wè, gade avèk mwen, m ap mete jenjanm nan. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Plis w abòne, se plis w ap jwenn plis resèt. La m pral blende jenjanm nan. M pral blende jenjanm nan. La m pral blende jenjanm nan. La m pral blende jenjanm nan. La kounye la, m ap koupe sitwon an. E mwen ap mete 4 sitwon ladan li. E avan menm mwen mete sitwon ladan pou mwen blende li, Mwen ap prije sitwon an nan yon vè avan pou m ka retire grenn sitwon yo ladan li, paske si nou blende grenn sitwon avèk li, l ap genyen move gou. N ap gade avèk mwen. M fann yon dezyèm sitwon ankò. M fann yon dezyèm sitwon ankò. Pa bliye abòne avèk mwen sou chanèl sa. E resèt sa n ap gade a, se andirans pou fi, andirans pou gason. Li bon ni pou fi, li bon ni pou gason. Li bon ni pou fi ki pa cho, ni pou fi ki pa ka fè de awonn. Ye, gen fi ki pa ka fè de awonn, depi fi a fin fè yon sèl awonn, li fini. Men avèk resèt sa, madanm ou oubyen mennaj ou kapab fè de oubyen twa, depi ou menm gason an ke ou kapab ba li l tou. Men pa bliye, si madanm ou ap bwè li, ou menm tou fò w bwè l tou, paske nou prale jwe yon match, m ta vle ke se gason an pou genyen. Anpil fwa, medam yo toujou genyen gason. Kòman yo genyen gason? Yo toujou vin avan. E lè yo vin avan, pafwa tou, yo konn pa sou gason ankò. Men ke lè se ou menm a madanm ou ki vini ansanm, se bèl bagay li ye. Ou ka gade la pou wè la. M blende yo, m gentan mete pwav la. Ok, m blende li, m pral met siwo myèl la talè konsa. Gade avèk mwen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn plis videyo. La m ap blende li. M ap blende li la. Ok, m ap blende tout ansanm la kounya la. M rete siwo myèl la sèlman ke m poko mete. Ok. Kounya la m pral pran paswa m kounya la. M pral koule li. E lè m fin koule l kounya la, m pral mete l nan yon tas, m pral mete siwo myèl ladan li, epi m pral bwase li, epi m pral bwè li. E m ap tou pwofite di ou mèsi paske w te fè chwa de nou. E mèsi paske w te pran tout tan w pou te gade videyo sa. E mèsi paske ou fè lòt moun ap gade videyo sa tou. E mèsi tou paske ou kite yon kòmantè pou nou. E mèsi tou paske ou jwenn yon rezilta. E m kwè ke avèk rezilta sa ke ou jwenn nan, ou pral pataje l avèk yon zanmi w, ou pral pataje l avèk yon fanmi w, ou pral pataje l avèk madanm ou oubyen mennaj ou, ou pral di l men kòman ke pou l fè l pou ou. E lè l fin fè l pou ou, w ap kapab ba li rezilta. E pa bliye, lè w fin bwè li, fò w tann 15 minit avan w al nan relasyon avèk madanm ou oubyen mennaj ou. Fò w tann apre 15 minit. Ou pa ka bwè li lematen, ou kapab bwè li lè w pral kouche, pa egzanp, ou ka bwè li a 5 è, epi vè zòn 8 è oubyen 9 è, ou konnen ou menm a madanm ou, nou pral enjoy nou, ou kapab bwè l. Pa bliye se yon resèt li ye, li gen prensip ladan l pou fè li. Pa bliye, ou se yon chanèl ki rele Kale Mete Plis Enfo. Jodi a nou vin a yon ribrik andirans pou fi, andirans pou gason. La, tout bagay gentan fini la. M pral met siwo myèl, ok, la m ap met siwo myèl la, m pral bwase li. Epi lè m fin bwase l kounya, m pral bwè li. Epi m pral poze sann mwen, oswa m ka soti m al fè yon ti mache, oubyen m al fè yon ti spò, epi apre 15 minit mwen vini mwen benyen, epi m di cheri, men mwen. Tout sa ke ou pat jwenn oparavan yo, ou pral jwenn li gras avèk Kale Mete Plis Enfo. Mèsi paske ou t ap gade videyo sa, e mèsi paske ou pataje li, e mèsi paske ou fè tout lòt zanmi ap gade show sa. Mèsi, e mèsi, e mèsi, e nou rete kwè nan yon ti tan ki pa twò lwen ankò, nou pral jwenn bèl videyo, bèl imaj, bèl son sou Kale Mete Plis Enfo. Andirans sa, ou pap pèdi l. Andirans madanm ou, ou pap pèdi l. Andirans mouche ou, ou pap pèdi li avèk Kale Mete Plis Enfo. Mèsi paske ou te fè chwa de nou. Enjoy!